Sa ka fèt, sa ka fèt, sa ka fèt. Timoun, pral fè yon ti manje la. Wè, m ap mete pwa nan dife, m ap met pwa nan dife pou l bouyi, pou l kwit. Pou m ka fè yon ti manje. Èske w konprann sa m di w la? Pa fè manje toutan non. Yon lè konsa m fè yon ti manje, yon lè konsa lè m sou san m, m just leve la, m fè yon ti manje, m byen bouyi. Ou konprann sa m di w la? Ou blende pwa a, ou konprann sa m di w la? Ou byen bouyi manje a, ou fè l byen gou. Anpil nan nou pa konprann sa. Konprann, dèfwa fò w fè l, konprann? Dèfwa fò w fè ti manje a, fò w leve, konprann, ou di w, ban m fè yon ti manje jodi a. Ou pa janm konnen kijan y ap madanm ou oubyen mennaj ou ap, konprann sa m di w la, ap pral jere w pita. Lè w fin fè ti manje sa, lè ti manje sa, li repoze l tout rès jounen an. Pandan w ap fè ti manje a, li repoze l, li trankil li. L ap swiv ou ap fè ti manje a. Èske w konprann sa m di w la? Lè w fin fè bon ti manje sa pou li konsa, li fin manje ti manje a, vant li plen, bouda l plen. Ou konprann sa m di w la? So nan pita, lè li fin byen manje, ou konprann, ou pa konnen kòman bagay yo pral ye, ou konprann, ou pa konnen, ou just espere tout bagay pral byen pase. Ou fè l kòm yon abitid, ou konprann sa m di w la? Depi l wè w ap fè ti manje a, l di bon, bouda m nan cho pita, m konnen l pral mande m regleman. Ou konprann? Se bagay la sa ti gason. W ap fè yon ti manje la. Nan pita, madanm ou pral gade w la, ou vin kouche, l pral di, a bebe. Kòmanse pase ti men sou ou. W ap pran pòz ou pa sou sa. Ou pa konprann. Konprann byen. Paske l konnen sa w bezwen. Li konnen sa w dèyè. Depi w leve lè w fè ti manje a, l ap konprann ou monchè. L ap di, a mari m fè ti manje pou mwen jodi a. Madanm nan pral byen jere m. Ou konprann? Se konsa ou fè bagay yo menn. Fò w pa fè parese menn. Fò w pa nan parese. Fò w leve w fè ti manje a. Byen kwit li, pa bay chode l. Paske si l pa gou, li p ap menm okipe w menm. L ap di, a, ou voye kaka monchè. Ou konprann? Ou menm la, lè w pral peye pou tout bourike sa w fè sou kizin nan, lè w pral touche pou tout bourike sa w fè sou kizin nan, men ou menm, manje, w pral manje ti bagay la, ou konprann? Ou pral devore, se kou nan gè ou pral ale, nan tout bourike, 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 jodi a, jodi sa la, ou fin manje tout sòs pwa sa, ou konprann? Konnen sòs pwa se yon bagay ki bay bann, m pa konn si n konn sa. So, nèg k ap bay, k ap manje vye manje tchaw nan lari a. Ou konprann? Ou bezwen chache bon sòs pwa ou bouyi, ou bwè bon sòs pwa ki gen fèy, gen kawòt ladan l. Bon bagay ki gen manm. Lè w ap devore mouda l, l ap mande w, oh baby, baby, ou genlè pran sòs pwa. Yeah, yon sòs pwa natirèl, bebe. Ou konn sa m di w la, devore mouda l. Kòmanse dousman avè l. Men lè w mete bagay la anndan l, se se nan gè w ye a mouda l wi. Ou konn bagay yo wi. Pa fè l panse ke ou tou, ou konprann? Fè l sipriz. Chicken nan byen bèl la. Kèt, chicken nan jòn. Bon epis wi ki fè chicken nan jòn konsa. Ou konprann sa m di w la? M ap fri l la, yon ti kras fri l avan m mete lòt bagay ladan l, ou konprann sa m di w la? Pase chicken sa gou, chicken nan gou. Chicken nan gou anpil, anpil, anpil. M ap met ti mwen piman dous ladan l la. Byen ti piman dous, bèl ti bagay, bèl bon ti koulè. Èske w wè sa m di w la? So lè madanm ou ap gade bagay sa, di shit. Bebe, chicken nan bèl wi, chicken nan bèl wi bebe. Li gentan panse, li konnen bouda l pral peye tout bagay sa yo. Ou konprann? Fò w jere bagay la byen, byen, byen fè l, byen koute l gou. Lè l ap manje l pou l ap yo panse se konsa w pral nan mouda l pita. Sòs la la, sòs la se dlo ki bouyi. Dlo ki bouyi chicken nan, m mete yon ti dlo ladan l. Apre sa m lage l ladan l. Epis la te tèlman bon nan dlo, nan chicken nan. M pa menm bezwen lòt, anpil lòt epis ladan ankò. Just yon ti bagay, yon ti vinaigrette, epi, ou konprann, yon ti parsley. Ou konprann? Anfen, rele pèsi, yon bagay konsa, m kwè, m pa sonje. Mete ladan la, ba l yon ti gou. Wi! Ase, lè w goute chicken sa, wi ti gason. Ou wè dlo diri gentan ap bouyi la. Sòs la gentan bon, wi. M pa t moutre l, sòs la gentan bon lontan, wi. Ti zonyon la. Pa met zonyon pou l bouyi nan sòs la, non. Just mete l sou tèt sòs la. Epi chode l avèk ti dlo, avèk sòs la. Epi anfòm, paske ou pa vle pou zonyon an lage sou manje a lè w ap manje l. Èske w konprann sa m di w la? So, yeah, so m ap prepare la, e konnen l pa konnen ki gè m ap prepare, m al byen voye moun al vin la, sa m di w la, paske m pa bourike la pou granmesi, men paske lè m travay, fò m touche. Diri a gentan prèske an sèch la, sa m di w la. Wi, men ti manje a, wi. Men ti manje a, tonton. M met anpil sòs pwa paske m di nou sòs pwa bay bann, m pa tèlman foule a diri non, paske sòs pwa m bezwen, sòs pwa ki gen manm nan. Al dewonnen moun la. Si nou renmen ti videyo sa timoun, like, subscribe, ok.